Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Giya Pòltugès la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e kòmante. Pa bliye nou diw depiw kòmante, nap pran le swen poun reponn tout moun. Ebyen jodi a, parapò avèk mouvman ki genyen pou Ayisyen kap kite Brezil, Chili e anpil lòt peyi, gen anpil Ayisyen ki deside ale nan wout la se pase twòp mizè riske lavi, yo deside ale mande viza nan anbasad Meksik ki Brezil. Wa sonje ke mwen te fè yon videyo sou sa deja sou kanal la ki pou oryante w kòman pou te jwenn yon viza Meksik depi Brezil e si w ap viv nan tèl estado nan Brezil ki anbasad ki lye avèk ou. Si w pako gade videyo sa mwen envite w al gade l. Ebyen, jounen jodi a gouvènman Meksik la wè kantite demand viza li gen depi Brezil, li chanje jwèt la nan men nou nan Brezil. Yo vin plis konplike bagay la, bon mwen pa konnen si son fason y ap fè pou yo kapab dekouraje Ayisyen yo. Paske sa k pa vle pran wout la, olye pou yo ta fasilite yo pou yo jwenn viza depi Brezil, ebyen yo vin fè bagay la vin pi konplike nan men nou menm ki nan Brezil ki ta swete jwenn yon viza touris pou antre Meksik. Ou menm ki ta renmen konnen dènye detay, ou menm ki ta renmen konnen ki dokiman, ki sa ki fèk sòti pou ka jwenn viza Meksik depi Brezil, mwen envite w, w ap fè sa, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo epi kite yon like pou w ankouraje nou. Avan nou pase nan videyo a, n ap oryante w. YouTube monetize kanal sa, se sak fè depi wap gade yon videyo yap koupe l epi pou yo pase yon reklam. Nou mande w an gras, travay sa nap fè a se pou n kapab ede w epi pou n oryante w sou enfòmasyon kap sòti ou menm ki nan Brezil, Chili, Sendomeng kèlkeswa Ayiti kote w ye a. Dèfwa enfòmasyon an ka pa bon pou w men li bon pou yon zanmi w. Depi wap gade yon videyo ou wè YouTube kanpe li pase yon anons, kote w wè yo make inyore a pa inyore l kite anons lan fin pase, se yon fason pou w kapab ede nou sou kanal la, menm jan nou menm nou pran responsablite pou nou ede w la. Mwen swete ke w konprann e mèsi deja pou konpreyansyon w. Vamos aprender juntos com LIF Guia Português, vamos lá! Parapò avèk deklarasyon prezidan Etazini an Joe Biden te fè pou imigran ki sou fwontyè Meksik yo, ebyen sa te vin ankouraje anpil Ayisyen ki Brezil, Chili e anpil Ayisyen ki sot Giyàn tou pou yo pase pa Brezil oubyen pa Chili pou yo pran trajè a pou yo kapab rive Meksik yon fason pou yo kapab rantre Etazini. Sa te vin motive anpil moun e anpil moun kite travay yo sè dènye tan. Anpil konpayi tonbe nan kriz paske Ayisyen yo pa vle rete e Brezil la deja gen yon kriz ekonomik ki rete. Ayisyen ou wè ki rete Brezil yo la se sa ki gen konviksyon oubyen se sa ki pap riske nan raje a. Men gen anpil ki ta renmen ale Meksik yo di si se pou raje a yo pa prale. Men te vin gon posiblite ou menm ki Brezil ou te kapab jwenn viza Meksik depi Brezil. Nou te fè yon videyo mete sou kanal sa pou nou eksplike pazapa kòman pou te jwenn viza Meksik depi Brezil, ebyen gouvènman Meksik la chanje fòmalite yo. Se poutèt sa nou retounen ankò, kòm yo aktyalize dokiman yo, ebyen nou retounen ankò pou nou vin ba w lòt dokiman ki sòti pou ou menm ki Brezil si w ta vle al fè demand viza Meksik depi Brezil. Gen anpil Ayisyen, apre yo te fin gade videyo m lan, yo te jwenn yon ankourajman. E gen anpil ki te mande m konsèy kòman m kapab ede yo. Parapò avèk travay mwen, mwen pa t kapab oryante tout moun. Men sa m te rive oryante yo, malerezman, yo pa jwenn viza paske fòmalite yo chanje. Se poutèt sa, mwen retounen sou kanal sa pou m kapab ba nou tout nouvo dosye yo mete yo pou kapab jwenn viza. An nou pase nan lis dokiman w ap bezwen konnya si w ta renmen ale Meksik sou viza touris depi Brezil. Fòmilè a, yo toujou kenbe men avèk li. W ap ranpli yon fòmilè sou sit Mexitel la epi w ap akonpanye l avèk yon foto 3 pa 4 fon blan. Ok, toujou mache avèk yon frè de 69 reais. Lè w rive, depi w pase entèvyou a, ebyen, w ap peye yon frè pou yo tire yon foto pou ou alimedya. Dezyèm lan, w ap bezwen kopi premye paj paspò a. Nan premye fwa yo te mande kopi toulède 30 paj yo. Ebyen sèt fwa si yo mande sèl kopi premye paj paspò a. Twazyèm lan, Pou moun ki pap konprann, premye paj paspò a se kote ki gen tout enfòmasyon pèsonèl ou yo, se li menm w ap fè foto l, w ap fè kopi l epi w ap akonpanye l avèk orijinal la lè w prale anbasad la. Twazyèm lan se, si w t antre nan Brezil avèk viza, w ap bezwen kopi viza. Oubyen si pandan ou nan Brezil, ou t al vizite yon lòt peyi, ou gen viza, w ap prezante kopi viza sa sou paspò a. Katriyèm dokiman w ap bezwen se orijinal kontra chèk, sètadi kote w ap travay la yo toujou ba w, si yo pa ba w yon chèk ebyen yo ba w yon ti papye yo fè w siyen ke yo depoze kòb pou li. Se la mwen vle rive avèk nou tou ke jan bagay yo vin on ti jan konplike. Nou konnen salè minimòm nan Brezil ki aktyèlman la 1100 reyas. Sètadi, menm lè ou vini sot Ayiti, kèlkeswa peyi ou sòti a, ou te mèt pa konn pale, depi ou gen fòs, ou gen kouraj, w ap touche 1100 reyas ki ekivo 210, 220 dola ameriken. Ebyen, anbasad Meksik depi Brezil, yo mande fòk ou ap touche pa mwa pou yo ba w viza, yon frè de 2500 reais pa mwa. Sètadi ou menm ki pa gen yon salè pou pi piti 2500 reais pa mwa, ou pa menm bezwen konte al fè demand viza paske yo pap menm kite w wè avèk konsil la pou al pase entèvyou a. Sa li vrèman chokan e yo konnen jan sitiyasyon Brezil la ye, kijan pèyman ye, mwen pa konnen poukisa yo fè sa. Bon m panse se yon fason pou yo kapab dekouraje w pou al Meksik ok, paske yo pa ka mande 2500 dola kòm salè minimòm pou kapab al fè demand viza Meksik. Senkyèm dokiman, Cópia de extrato bancário dos últimos dois meses com movimento 5000 reais cada mês. La yo tiye nou frèt ankò. Ou menm ki etranje, ki nan Brezil, ki prale fè demand pou viza Meksik depi Brezil, ebyen yo mande fò chak mwa wap fè yon mouvman sou kont bank ou 5000 reais pou pi piti, sètadi fòk ou saka, yon mwa ou gen dwa saka 5000 reais ou al achte yon bagay epi lòt mwa ou mete 5000 reais, sètadi chak mwa fòk gen pi piti 5000 reais kap mouvmante sou kont bankè w. Wa reyalize kòman yo konplike bagay yo nan men nou depi nan Brezil. Pa rapò avèk salè minimòm Brezil, epi pa rapò avèk salè anbasad la mande, epi yo mande fò w ap mouvmante 5000 reais chak mwa, e pandan 12 mwa fòk ou prezante tout istorisite kont bankè sa. Bon, se ou menm ki konnen si w kapab avèk si w pa kapab, men mwen la pou m chèche enfòmasyon an ba ou, epi pou m pote l pou ou. Sizyèm dokiman yo mande kounye a se Comprovante de aluguel, contrato imobiliário. Ou menm ki lwe imobiliário a, ou menm ki fè kontra kay, w ap bezwen resi a. Ou menm tou ki pa gen kontra kay, ki rete nan yon kay nòmal, ebyen ou prale nan cartório, w ap fè declaração de residência. Epi, mèt kay la ap siyen, w ap siyen osi, w ap di men konbyen w touche nan kay la, epi mèt kay la ap ba w dwa de sinyati, w prale nan cartório, y ap mete yon so sou li pou yo kapab libere l pou ou. Imedyatman l gen so a, li vin valide pou tout teritwa Brezil lan, w ap kapab fè sa ou vle avèk li. Pou nou fini, setyèm lan, se pri viza. Pri viza pa chè, mezanmi. Sa li vrèman mwen chè. M byen kwè se anviwon 44 dola. 44 dola ki ekivo a 246 reyais pou Brezil. Ou menm ki nan Brezil, imajine w viza Meksik, touris pou 246 reyais, li pa chè. Ou menm ki ta fin jwenn viza sa depi Brezil pou Meksik, w ap gen aksè pou ale Meksik pou pase 180 jou pou pi piti ki èt egal a 6 mwa. Ok, sètadi se yon avantaj li ye men ki vrèman difisil pou w jwenn li. Ou menm ki pa ta renmen pase nan tout tolalito sa yo, men w ta renmen antre Meksik, li ta preferab ou antame pwosesis natiralizasyon an paske sa li vrèman gratis, se sèl dokiman yo mande a ki yon ti jan difisil men si w gen pasyans w ap kapab jwenn li. Pa bliye, avèk paspò brezilyen ou kapab rantre Meksik alèz e w gen 180 jou an tou ou kapab pase Meksik alèz. Ok. Lè w al fè demand viza, apre ou fin fè agendamento, sa vle di ou fin pran randevou an sou sit la online, y ap make dat la pou ou. Yo fè entèvyou avèk ou le maten sèlman, de 9 è a midi. Se nan menm jou an tou jwenn rezilta. Imedyatman pwofil ou valide, yo ba w viza, ebyen nan aprèmidi nan menm jou a, 4 è pou 5 è, y ap rele w vin pran viza w pou w kapab vwayaje. Pa bliye si w genyen viza Lafrans, Kanada, Etazini, Schengen, ou p ap bezwen anyen ankò pou w ale Meksik, se just achte yon biyè epi al pase sejou nan Meksik. Gen yon lòt ti desizyon k ap pran anba anba men nou pa ko konnen kòman sa ap ye, gouvènman Panama deside fè yon akò avèk Kolonbi pa rapò avèk soufrans moun yo ap pase nan wout la e pa gen moun ki kapab enpeche yo pran forè a, se yon kalamite pou gouvènman peyi sa yo, yo deside kreye yon akò pou yo mete yon mwayen transpò pou imigran sa yo k ap travèse. Ou menm ki Brezil k ap kite pou w ale Meksik, Ou pap bezwen pran wout lan an, ou pap bezwen pran wout trajè a ankò. Yo pral egzekite, yo, y ap kreye yon mwayen pou yo fè w pase swa pa vwa maritim ki se lanmè, oubyen pa vwa terès ki se wout kamyon, wout bis. Sa se yon bòn desizyon, y ap diskite sou li. Panama pa ko bay repons, men gouvènman Kolonbi an deside fè sa jis pou yo kapab pwoteje moun yo k ap mouri nan raje a. Pou yo kapab ede moun yo tou k ap soufri anpil nan pakou an e k ap sibi tout sòt de vyòl, e yo menm tou y ap sezi yon okazyon pou yo transfere l an opòtinite pou yo, paske le ou la fason yo pa kapab bare imigran yo, ebyen y ap oblije pran sa pou yo transfòme l tankou benefis pou peyi yo a. Ok. Ou menm ki jwenn tout enfòmasyon sa yo e ki renmen yo, men kòman w kapab ede nou. W ap pran yo, w ap pataje yo ba yon zanmi w, w ap pran yo, w ap lage yo nan gwoup Facebook yo, w ap pran yo, w ap mete yo sou stati WhatsApp ou. Konsa, w ap ede nou grandi e w ap ba nou plis fòs pou nou ale pi devan chèche enfòmasyon pote pou ou sou kanal Elèv Guia Português la. Nou te kontan avèk ou, rete branche, ou menm ki pako fè sa sou kanal la pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou kapab jwenn tout videyo epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan menm jan avèk sa. Ciao!